Sa fè yon dezyèm fwa ou woule m nan farin wi. Pa plede! Kòman, pa fè bri sou mwen. Oh, pa fè m bagay konsa. Gade bann malfektè, ougan, ougan. Li sanble yon moun papa l ap bay kou nan lari a, l ap pran, l ap bay kou, l ap pran kou wi. Monchè, mwen nan pyès bese m. Dam sa a fèk kare atake m. Bon, sa vin pi rèd. Lous kite kay la. M antre nan avyon l pou m soti nan kamyonèt li. Fredi ap resi konn kiyès ki Zizi. Pati, ale se moto a. Ou konnen cheri. Mwen pa janm bon nan pyès ou pa fè. Bye bébé, je t'aime. Waw pa jodi a map tann frè Willy la m pa ka wèl bon l dim li nan wout la lontan. Sèvitè Bondye. Oh. Kòman nèg ye? Frè Willy, m apèn sou non la papa. Monchè m pran ti tan se sak fè m pat gentan rive kote w konnen m te pase kote yon eleman la lakay li e sak fè m pran ti tan kòman sa ye kòman fanmi an ye? Fanmi an trè byen wi gras a Dye bò kote paw. Monchè ou konnen nou la depi Bondye nou pa malad Bondye fè nou gras. Oh. Gen yon kaka mesye, la pase m la mesye. Monchè frè Ezekyèl la lap milite ou konn ap lapriyè. Kòman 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 afè ti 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 demwazèl la ye Lous? Monchè koze. Ou sonje ou sonje nou gon konvèsasyon nou tap fè antre nou. Koze Lous la de jou an jou ou sonje m tap di w de jou an jou l anvi antre sou yon pant ki vrèman egzajere. Bon an se nan tan sa yo oubyen nan jou sa yo la Lous ta egzajere nèt. Paske non sèlman mwen wè Lous epi frè l la wè l. Mesye. Mesye. Non, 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 sa. Mesye. Ok. Kote telefòn mwen? Nan yon bar, yon seri tèt tchong tchong ap bwè menn. A, e tèt chaje. Alò, finalman, e kòm Ezekyèl li menm se yon òm de priyè li ye, li sou jenou l, l ap lapriyè. papa l ankò, ap lapriyè, bon, manman l, bon, pa fin, ou konn, pa fin twò tòp nan lapriyè, men kanmenm, l ap fè ti efò pa l tou. Sa e jounen pa m, gade sa pa ti fanm deyò konsa. Bonswa, bonswa. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm wi, ou menm? Gras a Dye m kapab di mwen anfòm paske mwen rankontre w jodi a. Sa k fè sa? Yon lòt fwa ankò, mwen rankontre w yon lòt fwa ankò. Ou pa sonje m? Si m ap panse m sonje m te wè w. Ou se Chriswa, wi? Ah! Mwen m pa bliye non, ou se Neyou, pa vre? Ok. Donk jodi a la, m kapab di se jou pa m li ye. M p ap deplase, ou wè premye sa m di w m pa mande w anyen ankò. Premye sa m vin di w, paske m sonje m te mande w nimewo telefòn nan, ou pa t ban mwen l. M p ap deplase jodi a la san w pa ban mwen l. Si se ajenou pou m met nan pye w jodi a la, m ap mete l, paske fò m sòti a nimewo telefòn nan jodi a la. Dat m ap chache yon moun konsa pou ta met ajenou nan pye m pou m ba l nimewo telefòn mwen. M panse si w met ajenou an, m panse m te ka ba ou l. Oh, sa pa yon pwoblèm. Non, m pa bezwen fè tout sa, e jis yon blag. Pa gen pwoblèm, m ka ba ou l. Ok. Bon, mete l nan tablo. Ok. M toujou ap di Bondye, Bondye pa gran, men genlè jodi a, Bondye gran pou mwen. Non, Bondye gran. M ap save li, m ap rele w. Pa gen pwoblèm non. An pasan, kòman w ye menm? Kòman aktivite w ye? M anfòm, nou la. Sa w regle pandan tout tan n pa wè a? Paske m kapab di m t al nan zòn kote w te rete a. Malerezman, m chèche w m pa wè w. Non, mwen pa rete nan zòn nan ankò. E m pa regle anyen. Anhan. E apre sa, mwen fè sa k bon, men gwòsè w medam. Ou konnen, m oblije, nou pa ka rete atè a. Ebyen sa, wi. Oblije. Bondye fè tou, dènyèman m te sou machin, ou pa t vle ban m nimewo telefòn nan. E jodi a la, Bondye fè m ap fè yon ti mache apye. E m re rankontre avè w ankò. Non, e pou di Bondye mèsi paske ou santi jodi a e jou delivrans pa w la. E jou pa m nan li ye wi. Yeah. Paske san blag, m pa t ap sòti la si w pa t ban m nimewo telefòn nan. Monchè, jan m toujou di w li, chak fwa m ap pale avè w, m toujou di w sa. M toujou di w pouvwa Bondye enkonparab. Paske m rete kwè ke y ap jwenn yon solisyon kanmenm. Y ap jwenn yon solisyon kanmenm. Men si w di ou wè demwazèl la nan ba a ap bwè, men jan m te di w, ou sonje m t ap di w sa, m te di w ke èske pa gon tolerans nan fanmi an? Sa m p ap ba w manti, patnè w wè m t ap chèche a, gras a Dye, mwen jwè Bondye fè m rankontre l la, pa m te sòti si m te rankontre a misye. Non, li bon si w te rankontre avè l. Ke koyensidans! Mezanmi m nan. Patnè m! Ah, monchè. E la ou ta vin kwaze w, e la ou. Monchè, men. Sa regle. Men, ou toujou ap fè sa ki bon. Pa byen enkyete w non. Konsa bagay la ye men. Genlè flè. Ou pa sou moto ap vire men. Ah, monchè, ban m salye w anvan. Sa k ap fèt la? Poze men. Salut. Bonjour. Kòman w ye, anfòm? Anfòm. Bon, genlè flè, genlè. Sa se zanmi m. Se zanmi w? Neyou. Neyou. Ou pa kite m prezante w, ou ki ta prezante tèt ou. Dakò. Se zanmi pa m Mayko, e li menm mwen t ap chèche lè w sonje. M te pran twazyèm nan. Mwen, genlè e flè w ap plante Brezil, nan peyi moun yo menm. Pa enkyete w zanmi, travay yo ye menm. Sa k ap fèt menm, sa w regle menm? Nou trankil menm. Ou t ap pale m de moto sa, moto sa patnè m, ou konnen. Li fè cho pafwa ou oblije pran lari a sou moto tou menn. Ay ou pran ti van, m pa pral fè yon ti vire non. Men, ou te di ou bezwen moto, pandan ou di bon al fè yon vire a. Men moto ap tou vann ou papa. Si ou bezwen l papa, tou eseye l epi. Fò w di demwazèl la si l ap lèse w al anvan. Konn èske yo bay Lous edikasyon yo dwe ba li an? Èske yo toujou chita avè l? Èske yo fè etid avè l? Èske yo esplike l sa k levanjil lan? Èske yo fè sa? Ou konprann? E an palan de sa, w sonje ou te di m ou gen dout sou fanmi sa a? Nan yon konvèsasyon nou ta fè, ou te di m ou gen dout. Sa te fè m santi genlè gen yon bagay ou konnen de yo. Bon, e an palan de tolerans la ou pale a, mwen menm an prezans mwen oubyen mwen konnen Ezekyèl fè etid avèk Lous. Li pran Bib la, Lous pa sou sa, li pa moutre li bay yon atansyon vre, sitou avèk la parole de Dieu. Ma belle chérie, èske m ka, m pral fè yon ti eseye, paske m te bezwen yon moto pou m achte. Èske m ka fè yon ti eseye li? Non, pa gen pwoblèm non. 2 minit. Pa gen pwoblèm. Ou vle m ale avè w oubyen ou dakò m ret la avè l? Mwen fè yon ti, oh, bon e patnè m ou ye, big m ou ye monchè. Se pa zanmi m ou ye? Enben ale, m ap tann ou la. Ou kanpe la, e kòmsi se mwen ki te kanpe la. An palan, an pasan, w ap pale l de mwen, bagay sa yo. Li poko tèlman rekonèt mwen tou, e lè m ta pral lakay ou a, m te rankontre l sou wout mwen. Men jodi a la ankò, m rerankontre l ankò. Enben, m mèt di l se youn nan moun ki t ap chèche m tou. Non monchè, mwen ki t ap chèche w. Enben si w t ap chèche m ou di l sa. Non, mwen. Vin a la rechèch de mwen la. Non monchè, se pase l t ap pase m te mande l, paske l te ret nan menm zòn kote w te rete lontan an menm. Se nan zòn nan l te rete. Ah, ok, ok. Epi, m pase m jwenn li. Men malerezman, w sòti, l sòti tou. Men lage nou pati. Ale sere moto a. M pral fè yon ti. E m ap tann ou la epi ou vini. M pa deranje w demwazèl? Non, ou pa. Monchè, ou pa t pale l de mwen sèlman. Pale l de mwen. Enben ok. Pa gen danje. M pral fè yon ti. Monchè. Si w vle la, ou mèt al Ayiti si w vle, mwen menm la mwen m ap tann ou. Oh, non monchè, m pa ka kite l, m pa ka kite l, m pa ka kite l pou anpil tan. Enben ale non, m ap tann ou. De Dye. Sa vle di sa vin demontre w e devwa pa e fanmi an yo fè l. Men li menm Lous li menm li pa resevwa sa ke y ap ba li. Sa vle di ansèyman ke y ap ofri l la, li pa prè pou l resevwa l. Sa vle di li plis fokis li sou plezi deyò a, sou, ou konprann? Sa w rete? Kòm se di w kite zòn kote m te rete premye fwa, paske m vrèman kite isi a vrèman lontan. E ou toujou ret nan ki zòn ou rete kounye a? M rete pi ba la. Ou rete pi ba la? Enben, ban m di misye pou tou mennen m lakay ou, enben. Non, pa enpòtan paske e sòti m ap sòti, e pa lakay mwen m ap antre. Chè, m gen 3 minit devan m la. E pou moun k anfas mwen an, 3 minit lan p ap sifi pou m pale w de moun mwen k anfas mwen la. E zanmi an ale, tankou l di m pale w de li, men pale w de li a, e aprè, m p ap gen chans pou m pale w de li kounye a. Sa p ap deranje w, m pran nimewo w, epi m. Nimewo m? Vwala! Non. Sa p ap, poukisa non? Paske m p ap kapab. Men ou pa ta renmen pou m pale w de moun mwen anfas mwen? 3 minit pa pase non pou m pale w de moun mwen anfas mwen. Non, li pa enpòtan. Sèvitè, sa fè yon dezyèm fwa ou woule m nan farin wi. Ou sonje yon premye fwa m t ap pale avè w, ou di m ou gen dout de fanmi sa a. Epi jodi a, m poze w kesyon ankò, ou woule m nan farin nan, ou pran yon lòt sijè avè m. Alò, sèvitè, m pa ka woule w nan farin. Nan. Sa vle di, pa gen pitit ki fèt avan lè. E pa zanmi nou ye, e pa patnè nou ye, e pa frè nou ye. Jiskaprezan nou se frè. Kisa w ka genyen ou kache m ou pa di m? M pa kache w anyen. Men m di w, pa gen pitit ki fèt avan lè. M di w sa l pa enpòtan, men m rete kwè bò nimewo m, si misye deja di w se zanmi m, m gen pou m remèsye w tou. Paske. Ok, m panse yon lòt fwa ou kapab wè m ka pataje nimewo telefòn, men pou le moman non. M ap fè misye ban mwen l wi. Fè sa w vle. Men si misye ban mwen l, m p ap satisfè. Paske m p ap plis al pale de misye. Non, fè sa w vle. Kòm m pa oblije fòse w. Ou pa di m, m deja deranje w nan konvèsasyon deja, si m al pèsiste w, ou pral twouve m deranje w plis. Dakò, mèsi pou konpreyansyon. Nou dakò ann tann zanmi an? Dakò. Men ou pa fè zanmi m nan soufri tou non. Non, m pa fè l soufri. Se mennaj li? Non, jis yon zanmi. Yon zanmi? Men, wè, ou zanmi m epi w ap fè m di pou yon nimewo telefòn. Non, m se zanmi l, men m pa zanmi w. Men depi w te zanmi m, w ap vin zanmi m. Se vre. Vwala, paske w di w se zanmi m. Bon, nou espere sa. Dakò. Men m pa ta panse, m pa ta vle misye fè w zanmi m plis. M ta vle atache de ou plis. Non, se li pou fè m zanmi w. Li gentan fè m zanmi deja. Menm ke l te prezante m ou a, li deja fè m zanmi w deja. Dayè l fè m kredi, l kite m ap pale avè w. Ok. Ann tann li vini. An misye ap vini. Wi, Bondye. Sa w pa di m nan la, Bondye wè l. Wi, Bondye wè l. Si gon pwoblèm pi devan, ou gon bagay ou konnen ke w pa deklare l kounya, si pi devan sa vin bay yon katastwòf, konnen w responsab. Men gen dwa se pa mwen k la pou deklare l tou. Sa w wè patizan? Monchè. Si w ap pran l, tou pran l patnè. M tou ba w nimewo a. M tou ba w nimewo a, epi rele moun nan, epi tou negosye avè l patnè. Non, n ap pale, n ap pale, n ap panse sou sa. Ki kote w ap bay la an menm tan? Monchè, m p ap ba w manti. Se Bondye ki fè sa men, mwen k ap sòti, mwen k ap pase la, m rankontre bèl anj mwen an ankò. Yon lòt fwa. Aprè sa, kote w ap bay? Ou prale, w ap kontinye wout la avè l oubyen? Men m pral jis devan la pou m retounen lakay mwen. Si w vle, m tou kite moto a nan men w epi w ap pote l lakay la. Men aksyon an la. M vle madanm ou rele w. Li ba li non, men m p ap rete non, m pral ale, m pral ale. Menm mwen m pral ale tou paske legliz la m ap soti. Sof m te bezwen wè w pou n fè yon ti dyalòg, kèk jou n pa rankontre, nou pa pale ditou. Enben, w ap desann? M ap desann isi. N ap tou desann ansanm. Pa gen pwoblèm. N ap tou desann ansanm. Monchè, m te kontan wè w anpil. Monchè, se yon plezi. Chak nou wè. Salye madanm nan mwen. Chak nou wè, fòk nou fè ti pale paske. Beta? Beta? Chéri. Ba l non. Kòman w ye? Anfòm, wi, sa k pase? Anfòm, wi. Sonje m te di w m gon bagay m eksplike w? Pale avè m. Se menm bagay yo. Menm bagay Lous la? Lous depase Bèta. Nan kisa? Lous depase. Ezekyèl ap eksplike m yon ta de bagay. Ou gen moto a nan men w? Pa gen danje non menn. M lage baz. M ap tou al depoze paske. M mèt tou ale avè l paske mwen menm e pa anyen m ap fè se m ap regle sou moto a. Ou deja avèk yon flè konsa nan men w ou pa ka mache avè l non menn. Ay lari a pyeje papa. Orevwa demwazèl. Neyou, a la pwochèn. Dakò. Alò m pa konnen, fòk mwen menm kay la menm. Men ou sonje. Menm mwen menm, m pa t atann a sa. Men kote Ezekyèl ye nan bagay sa w la? Ah, w a sezi wè sa. W a sezi wè sa. Èske w souvan wè m ap bwè nan ba? M pa konn wè sa non. Lè w te kontre avèk mwen, w te jwenn mwen nan ba ap bwè? Ap bwè tafya? Non. Ap bwè kleren? Non. Ebyen, jodi a, Lous twouve l nan ba ak jenn gason ap bwè tafya. Kòman Lous twouve l nan ba la? Kote w jwenn a pawòl sa w ap di an? Pwoblèm sa m gen avè w, ou toujou ap plede pou Lous. En en cheri, Lous pa, Lous, tèt Lous di vrèman. Men sa w ap di an m pa kwè l, Lous p ap fè yon bagay konsa, Lous ap bwè nan ba. Kote w jwenn avèk pawòl sa a? Ebyen, de je kontre manti kaba, tande. Kote w jwenn a, poukisa n ap fè manti sou timoun nan? Ezekyèl! E manti n ap fè sou li? Timoun sa, kote mezanmi oo, gad gwòsè manti n ap fè sou tifi an. Se pwoblèm sa m gen avè w wi. Ou toujou ap plede pou Lous. Se ou k mete Lous nan tout bagay sa. M pa mete l, Lous p ap fè sa l bwè nan, Lous pa bwè byè non. Enben oke. Ezekyèl! Papi! M ba l. E bagay mezanmi. Moun sa yo soti pou yo bouye tèt mwen tout jounen se yon pawòl manti y ap fè manti sou ti. Manti y ap fè? Manti sou timoun nan. Oke. Papi, kòman nou ye la? Anfòm wi. Chita non Ezekyèl. Chita. Kounye a Ezekyèl e ou menm k ap bay papa w manti ki Bèta Simon, ou pa di se manti Ezekyèl ap fè, e manti m ap fè? Sa nou gen la? Ou sonje ou t ap eksplike m Lous ap bwè nan ba? Wi. Se yon moman l ap plede la. E men manti l ap fè sou li. Kòman Lous ap bwè, Lous ap bwè nan ba? Chèche foto a mwen. Kote ki. Se non, ou konnen m deyò lontan, fòk mwen ale. Paske m pral pote moun pi ba. Pa gen pwoblèm, yon dezyèm fwa ankò, pa konnen si w ap refize mwen. M ta vle al depoze w kote w prale a, si w pa pral lwen, nenpòt kote w prale a. Non, m pa pral lwen. Ay, m gen moto, moto a nan men m la, m ap tou al achte sa, sa m ap tou al achte. Non, m pa oblije kite w. M pwomèt ou yon lòt fwa, dakò? W ap pran nan men m? Men pa gen pwoblèm, m ap rele w. Tout jounen son bagay lous nou soti ap kreye manti sou tifi. Pa plede! Kòman, pa fè bri sou mwen. M konnen w pa vle wè Lous wi, premye papa Pa plede! ki pitit konsa wi. Lous pa konn soti, sèl lè l soti e kot soti. Ou pral wè prèv la wi. Prèv kisa li ye? Ou pral wè l. Nou chita la plede fè, enben sa pou m fè avè l la, touye l, jete l, tout jounen n ap vin ban m manti sou li. Touye l, jete l, ou menm avèk pitit ou sa nou ban m degoutans wi. Oh! E manti n ap fè, se pa vre? Manti n ap fè sou li tout jounen yon bagay lous lous e manti n ap oh. Ok. Ezekyèl, ou wè telefòn nan? Dakò. Ciao. Ou wè telefòn. pa plenn non. Tèt chaje. Lous. Ki bagay sa papa w ap rakonte m la avèk Ezekyèl? M tande yo te wè w nan ba ap bwè avèk seri jenn gason. Ki bagay sa? Èske se vre, Lous? Mwen menm? Wi. Non, e pa ou menm non. Pale avè m non, Lous. Pase avè m t al pale avè w anndan chanm nan. M mande w si w gen moun k ap pale avè w, ou te di m non. A men fò yo di w ki jou m te pati a. Sa w t al fè nan ba? Mwen m plede paske m konnen w p ap fè yon bagay konsa. Mwen menm, m pa t Paske m mande w m al pale avè w alèz a manman w. Si w te sòti, si w t al nan ba, fò w ta di m sa. M plede pou ou. Men ki bagay sa, Lous? M pa t sòti. E sa m ap di a, m di yo e pa vre. Ou pa t sòti, M di yo Lous p ap sòti. Ou di w pa t sòti. M pa t sòti, wi, lò, si m pa t sòti, Lous, si m pa t sòti. Bèto kwè nan sa l di a pa t sòti. E pitit mwen, m oblije kwè ladan l. Pou l di nou l pa t sòti, poukisa n ap fè manti sou li a? Bonswa papa, kijan w ye? Pitit fi m, sa k ap fèt? W ap fè yon ti lekti la? M ap fè yon ti lekti, kòman jounen an te ye? Tout bagay trè byen, gras a Dye pou ou. Tout bagay anfòm avèk Bondye. Ok. Ou fè yon ti chita papa w? Wi, mwen wè poko la, m fè ti chita la. Ok, ok. Fò w gade Bib ou wi, paske li enpòtan. Ya, m toujou fè sa, e sèl kounye a m poko. Ou konnen pi gwo liv ki egziste nan mond lan? Wi, m konn sa. E manti. E manti l ap fè. E pa manti l ap fè. Alò menm. Kòmanse chaje tèt mwen nan kay isit la wi. Alò menm Bib la di sa. Sou ti moun nan li te sòti, li te sòti. Kote li te sòti li t al bwè nan ba sa? Manmi pa defann li konsa. L ap defann li wi. Paske Bib la di yon pitit fi ki byen elve l fè lonè manman l. Chak jou son pwoblèm, chak jou son lous, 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 tout lasent jounen. Men tout sa nou di m sou li tou, m pa ka kouri pran. Ah men se manti yap fè sou li wi. Kounya men lè l pat met men nan do frè Djo, li t al bwè nan ba. Lè l pa t ap bay nimewo telefòn, enben sa m fè avè l. Rele m telefòn nan. Manman l ap plede. Avèk nou ka wè yon moun sanble avè m tou nou di se mwen menm menm. Sa sanble avè w vre wi. E marasa ou pa konnen m te fè marasa. E sa m ap di, gen dwa gen kèk moun ki sanble avè l epi yo di konsa se Lous, se pa Lous. M te fè marasa. Mwen Lous pa m nan mwen menm m p ap fè bagay konsa. Ban m yon ti esplikasyon de sa non. Gade pou wè non. Voye je w gade pou wè. Bann rizèz. Ou fè timoun nan rizèz. Se ou menm ki koz timoun nan eta sa a. Ki moun sa? Sa se yon marasa m te fè wi menn. Papa, pran linèt la pou papa m nan. Gade Lous, fèmen bouch ou tande. Pran linèt la pou papa w pa wè, ou gentan pa byen wè. M pa wè. Ok ok e sa fè m plezi wi pandan w fè yon ti chita bò kote m nan la ann tou fè yon ti pale non. De kisa? Pitit fi m paske w konnen se m avè w ki nan kay la manman w pa la. E Kounye a w aje de 22 zan pa vre? Wi. Ok, ou aje de 22 zan. E di papa w, èske ou pa jwenn kèk ti bredjenn ap pale avè w? Men ni Lous, ou ka di m kiyès moun sa? Sa ka rive yon moun ki sanble avè m manman, ban m gade non. Men Lous, kalite wonte sa pou vin fè m pran nan mitan, m fèk ap plede, m ap joure a papa w, m ap joure Ezekyèl pou ou la, kounye a kalite wonte sa, kote w te vin ba sa w t al bwè a Lous? Tonnè boule m manman sa pa ni 2 ni 3 moun ki pou di sa e frè Djo, frè Djo a nou